Depi yo di lang manman ann Ayiti, otomatikman tout Ayisyen panse ak kreyòl. Tout Ayisyen nèt pale kreyòl. Men, si n ap gade nan istwa peyi a, nou kapab remake kreyòl la se yon lang ki toujou majinalize. Menm si, jounen jodi a, gen anpil efò ki ap fèt pou bay kreyòl la yon pi gwo plas. Nan videyo sa a, nou pral gade evolisyon kreyòl la nan konstitisyon peyi a. Premye konstitisyon peyi a pral konnen apre endepandans li, se konstitisyon enperyal 1805 lan. Nan konstitisyon sa a, pa t gen okenn atik ki te gen rapò ak lang. Pandan tout diznevyèm syèk la, okenn nan konstitisyon yo pa t pale sou kesyon lang lan. Men defèt, se fransè ki te lang administratif peyi a. Tout konstitisyon yo te an fransè, tout pwosè vèbal, korespondans, dekrè, arete, elatriye, tout te an fransè. Premye konstitisyon ki pral pale sou kesyon lang lan, se konstitisyon 1918 la. Atik 24 konstitisyon sa te di, Le français est la langue officielle. Son emploi est obligatoire en matière administrative et judiciaire. Pou moun ki pa remake sa, se pandan okipasyon blan meriken nan peyi a konstitisyon sa pral parèt. E se Franklin Delano Roosevelt ki te ekri l pandan li te sekretè adjwen marin amerikèn. Ann fè yon ti reflechi sou sa. Kòman fè pandan plis pase 100 tan, okenn lejislatè ayisyen pa t wè nesesite pou defini yon lang ofisyèl pou peyi a? Men, ameriken yo menm te wè l nesesè. Pataje refleksyon w avè m nan kòmantè. Ann vanse. Kidonk, se apati 1918 kesyon lang ofisyèl la pral kòmanse poze nan peyi a. Ant 1918 ak 1950, peyi a pral konnen kat konstitisyon, 1932, 1935, 1946, 1950, san n pa konte vèsyon amande yo. Tout konstitisyon sa yo pral kenbe fransè a kòm lang ofisyèl peyi a. Men, an 1957, bagay yo pral chanje. Konstitisyon 1957 la se premye konstitisyon ki pral bay kreyòl la on ti plas tou piti. Atik 35 konstitisyon 1935 lan te di, Le français est la langue officielle. Son emploi est obligatoire dans les services publics. La loi viendra déterminer les cas et les conditions dans lesquels l'usage du créole sera permis et même recommandé pour sauvegarder les intérêts matériels et moraux des citoyens qui ne connaissent pas suffisamment la langue française. An 1983, kreyòl la pral gen yon lòt estati. Atik 62 Konstitisyon 1983 a te di, Les langues nationales sont le français et le créole. Le français tient lieu de langue officielle de la République d'Haïti. Se vre, fransè a te toujou rete lang ofisyèl la, men atik sa a se yon pa anplis nan rekonesans plas kreyòl la nan vi nasyonal la. Finalman, an 1987, kreyòl la pral jwenn estati lang ofisyèl la. Atik 5 Konstitisyon 1987 la di, Tous les Haïtiens sont unis par une langue commune, le créole. Le créole et le français sont les langues officielles de la République. Gen anpil bagay pou n ta di sou kreyòl. Kreyòl nan edikasyon, kreyòl nan literati, elatriye. Men pou videyo sa a, m te chwazi rete nan kad konstitisyon an. Nan yon lòt videyo, n ap gen pou n pale sou pwen sa yo m sot site la yo. N ap kanpe la pou jodi a. Pa ezite pataje videyo a epi abone avè m si w poko fè sa. Randevou semèn pwochèn pou m rakonte nou istwa im nasyonal la.